bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann, lè m tris ou toujou kontan, men jan w wè m lan, e konsa m ye, eh, eh. Milova cheri, cheri. Wi. Kijan w santi w? M santi m anfòm. Nenpòt sa w fè se mwen menm k ap parèt lèd. Ok manman la. Kòm etandone mwen wè w, ou s on timoun sou katye a, ou bay blag ou, so e sa k fè m pale avèk patwon an, li pran w pou travay la. Hein, tounen lekòl poukisa sa lekòl ap bay timoun la? Talè, sèl ou menm manmi gen? Men, kòm ou pa nou anndan kay la nou pa itil anyen, se gade, banm di w bagay, lè w rantre kot manmi anndan ou l ap gade nou l ap kriye, sa pa fè w mal? Pa gen pwoblèm non, bon, m ap fè sa. M ap voye 10 000 dola la. Wi, m ap voye 10 000 dola, wa wè kòman sa w ka fè mwen. Mwen tèlman nou te ni nan bouch mwen, m jwenn papa papa m se nan recho l leve tou, mwen menm m pa pran kad recho a paske m pa ka yon recho man. Bon sa tape w, bon sa manyen manm ou. Kisa w pral di manman w? Bòs la peze moun dò l penetre w. Bòs la tape w wi. Ou wè l ka pale? Mesye wi, fò n fè biznis sa. Wap sou ankò? Talè. Nan ki plas ou te rive menm? Non ok wi wi ok sèn nan gen 2 zan mwen menm m gen 3 fwa la valè like ti sèm nan sa di ke si wap pran 2 wap miltipliye pa 3 lap bay 6 ok ok map vini ok kounya la di li te dim lèm gen 45 ans ki laj ti sèm nan ap gen. Asi la femme de. Ou rekonèt li manmi? E sa w t ap pale m nan? Kote w wè fanm sa pral avè w? Kote l pral avè w? Menm pou jeran lakay ou, lakay li m p ap pran w non. Ti m di lè manmi m ye poukisa w fè tout bagay sa la? Sa k pase? M ap avili tout sekrè depi lè li te piti. Ou konprann? M pa wè rezon pou n oblije fè sa. Ok, ok. M pa wè rezon pou li ap sèvi avè nou konsa tou. Ou ka eseye konprann. Ou pa timoun piti. Ok. M ap panse sou sa. Ok, ou mèt antre. Papa! Kassim! Ou te di apre 7 jou, w ap voye m ale. Sa w bezwen? Papa, m bezwen gen lajan. M bezwen rich. Èske w konn ki sakrifis ki prè pou fè? Wi papa, men nèg ki rele Panda, m bezwen pou elimine l pou mwen. M anvi bwè san! Anben, e sa fè m ba w Panda wi, epi w ka bwè san l. Èske w ka monte l ban mwen? Papa, ou pral chache l wi papa, m konnen w gen pouvwa pou sa. Papa! Papa wi! Papa pa di m anyen. Santi m toumante anndan kay sa. Franchman, ouf, anfen. M pa wè kisa m ta fè ankò. Antouka, jodi a la, m nan lari, m nan lari nèt. M ap chèche yon moun ki ka ede m nan ka sa. Ki ka pran responsablite a paske m pa kapab ankò. M bouke! M bouke anndan kay sa. Jodi a m nan lari, m nan lari nèt. Menm travay m pa pral travay. Fò m jwenn jistis mwen menm anndan kay sa. Ni pou Dali, ni pou vye kouzin nan l te voye sou do pye m nan. Fò m jwenn jistis mwen jodi a wi. Antouka, m ap mache fò m jwenn yon moun jodi a. Wadèvè jan de moun li ye an, m pa bezwen konnen pou m atache ansanm avè l, pou m ka jwenn solisyon an. Paske m santi m bouke anndan kay sa. M jwenn yon ti djòb, yo kont mwen. Yo di y ap peye lekòl. E pa yo di nou Dali a di l ap peye lekòl paske manmi pa kapab ansanm avè nou. M pa janm wè l fè okenn demach de sa. M pa ka konprann, m kòmanse bouke, m pral chèche yon moun pou m ka rann li damou, pou m ka fè yon jan pou m ka santi m alèz, pou m sa soti anndan kay sa pou m ka santi m alèz. Pa gen lechwa, mwen oblije fè l. Antouka, m nan lari a, m nan lari a nèt wi jodi a. Oh papa. Konbatan pa dòmi sou chimen travay. Apa w ap dòmi gason? Papa m fatige. Gen move nouvèl pou ou gason. Kòman sa papa? Sila sa w ap chèche a, li pa piti non. Li pa timoun non. Wi. Kòman l pa piti a papa? Yon sèl bagay pou fè. Wi. M ap voye w ale. A yon kondisyon. Tout kote w wè gason an. Bay bèl akolad, montre l ou se pi bon zanmi l. Ok papa. Konsa, lè l ap depafini, lè l ap peri, w a konn tout sa l genyen. Ale, jèn gason, w a tounen nan mi gason. Ok papa. Men sèlman konnen, dyab la ba w pwen, li pa dwe mache nan kafou. E konn sa w vin fè, konn poukisa w vin fè l. Si w pa vini, pou vin pot nouvèl vini. Vini m ap vin chache w. Se sa m ap voye gason. Ale! Leve, chache kote lapin yo ye. Mete yo ale. Pa enkyete w, kote w tonbe a, se la pou w tonbe. Ale! Bonswa demwazèl. Eskize m wi si m deranje w. Non m pa kwè non se sou wout mwen m ye la m pa kwè w deranje m non. Ok. Depi avan yè m ap chèche yon enfòmasyon de yon moun nan zòn nan, m pa ka jwenn li. Men m pa tèlman m rete pi ba. Yo di moun nan se nan zòn nan l rete. Mwen pa ka jwenn li, m oblije mande l si l pa konnen pou Men se kijan moun sa rele menm? Pierre Louis. Pierre Louis? Wi. Ya. Ebyen si se Jean, oubyen yon sèl moun konn nan zòn nan ki rele Jean. Ay! Wè la, m santi m gen yon lòt fòs sou mwen. M nan fè. M nan deba. Non, se pa Jean. Se Pierre Louis. Epi, sa p ap deranje w tou si m ta ba w nimewo m nenpòt lè? M p ap ba w manti. M te ka pran nimewo a, se vre. Men pran nimewo a se yon pèt de tan l ap ye. Kòman sa? Paske m pa gen tan, so se al lekòl, etidye, travay, so m pa gen tan pou m itilize telefòn menm. Ok. Nou ka fè yon ti pale oubyen n ta ret zanmi? Pale, pale a, li pa posib chouchou. Kòman sa? Kòm, daprè sa w di m, ou di m se nan zòn nan w rete, pa vre? M rete pi ba. Ebyen, kòm ou rete pi ba, si jodi a ke nou rankontre, demen nou ka rankontre ankò. Petèt a lavni. Konsa w panse? Sa ka vin jwenn chans lan jodi a, nou pa jwenn li ankò. Chans! Gen nimewo ou panse se yon chans sa ap ye pou mwen? Sa santi maji. Se yo fè yo pa ka manje m. Jèn yo pa vle ret sèk menm. Bay kèk malfektè l al fè pou kèk zanmi wi. Antouka, yo vle rich, yo pa ka travay pou yo rich. Santi mal, santi kaka. Ooh. Mwen rive lakay mwen tande. Wi petèt wi. Antouka, menm non ou pa ta anvi konnen tou. Kòm ou ensiste, kòman ou rele m? Mwen se Paola. Mwen menm se Panda, ok? Waw! Pa rete nan la. Mèsi. Konsèy pa m pou se pa ret nan lari a, se lari a la, li pa bon, ok? Mwen konn sa. Alavni, n ap rankontre. Konsa menm. Ok Paola. Se konsa Paola. Dakò. Ti Joël, m pa t sòti ak kle m, vin ouvè pòt la pou mwen silvouplè. Dat m ap frape yon baryè la. Bonswa. M abite ak Jezi. Kòman w ye la? M anfòm wi. E eskize wi la madam. Bon yo pale m de ou nan zòn nan anpil. E m te m wè yo byen pale m de ou nan zòn nan tou. Kounye a m te wè li nesesè pou m te vin kote w pou m fè ti pale sa avè w. M pa konn si m deranje w alò. Ou pa deranje m non cheri men m pa fè bagay sa ankò. M lave men m nan bagay sa m pa m pa m pa chache travay pou mwen. Non, non. Manke mouri la. E priye pou priye, yon moun tankou w pa ka mouri, yon bon moun tankou w, Dieu, Dieu, Dieu te gadre, men te gadre a o pliryèl de lendikatif, sa vle di ou pap janm ka mouri nan vi w ankò. Ou konprann? Ou mouri deja wi. Ou mouri deja. Sa vle di Bondye restore w, ou pa ka mouri ankò. Bon moun tankou w. Mezanmi, mouri menm. Tu es une personne bonne wi. Sa k fè m di bonne, paske tu es une femme mete l o feminen. E mwen ki kouzen Choukou a wi. Ou pa konn Fichoukou? Christoukou. Wi. Ah non, non, sa se bon non l, men Choukou nou rele l lakay la. Wi. Men li gen plis nanm pase w wi. Non, non. Li pa gen nanm menm non. E mwen k ap fè l. E mwen k ap fè l. Lè fini se, tanzantan m mete m tankou fanm egare. M pa egare non. Oh, ou rele Jolicoeur? Wi. Ou pa janm konnen m? M tande non. Wi, sa vle di m te vin kote w la, paske m anvi gen mennaj tou. Wi, kounye a la, men fò m jwenn travay pou m gen mennaj, ou konnen si m anvi gen mennaj fò m ka travay, m anvi gen yon ti mennaj. Kòmsi pou m ka woule tete mennaj mwen an, pou m ka souse l tankou ti bebe. Oh men ou pa menm bezwen al travay. Non, men se pou m ka gen mennaj wi ki fè m anvi al travay la, pou m ka gen lajan, pou m bay, chè, lè m souse tete goch li 1000 dola, tete dwat li 40 dola. Wouy pitit, ou pa al travay pou gen mennaj, ou tande sa m di w, ou al travay pou gon lavi miyò, pou jere tèt ou demen. Jan m ye la, lavi m pa miyò deja? Bon, m ap viv nan yon peyi pa gen sekirite. M ap viv nan yon peyi plen vòlè. M ap viv nan yon peyi m pa anpè. M pa gentan nan miyò a deja? Trè prese. Mwen menm, sou 13 jou la, kòm mwen te di aprè 17 jou, m ap kòmanse jwenn rezilta. Men, depi wè 17 jou a rive m pa jwenn rezilta, m tounen nan bitasyon ankò. Fè midi la, fò m jete dlo wi, pou sa m pa wè yo. Fè yo, m ap rele fè yo nan bitasyon. Fè yo, m ap rele fè yo nan bitasyon yo. Fè yo, m ap rele. Panda, pou Mana reyisi, hey, se sou fyèl mwen pou l ta pase. Wè la, on gran sa la. Èske l ka ban m bon travay? 17 wè, 17 jou a rive, m pa jwenn rezilta, ka on lòt ongan m prale mwen menm. Paske mwen fò m jwenn rezilta. Tande panda mwen, mwen afè sa panda. Je wè m di w la wi. M si, m gon lanmou boulvèsan. Monchè, ban m di w ti gason, pran konsèy mwen tande paske m wè w tankou yon moun fou. Mwen menm. Ou te ka pitit mwen, ou te ka ti fanmi. A kisa w ka achte m nan? W ap tande konsèy mwen, paske gen anpil ti jèn bay konsèy mwen. Ban m di w, ou wè lavi sa, li pa fè kado. Ou sipoze atrap sa k ap vin jwenn ou. Enben se konsa m fè m pa tann kado e pran m pran. Fèmen bouch ou m ap pale! Sou w foure kò a dwat, ou pa jwenn ou foure kò a goch, ou pa jwenn ou antre kò nan mitan. Lè w antre kò nan mitan, ou sipoze chache, ou sipoze bay lavi a dwèt pou w jwenn matris li. Oh! Ou pa sipoze ap ba l. E timoun mwen ye wi, ou vle m bay lavi dwèt? Fèmen bouch ou! E si mwen te pa ba l dwèt la menm kole anndan l? Kado tete mesye. Tèt ou pa dwat. Je dwèt mwen long sa m al bay lavi dwèt. Hey! Tèt chaje. Mezanmi. M panse se yon bon moun te ye, kounye a yo di pou m al bay lavi dwèt pou m jwenn matris lavi. Se pa tout moun ki pou bon. Jan peyi sa ye a e sak fè ou konsa, ou fou. Peyi a fè w fou. Se pa fòt ou. M konprann ou. M pap ka ba w travay paske mwen menm. Madame, tu es une femme merveilleuse. Sa ke m di merveilleuse, mete l au futur de l'indicatif, verbe avoir être. Bon, kote w te lekòl? Plaît-il? Kote w te lekòl? Je le oui. Lekòl je le oui. Collège je le oui. Sa vle di nan collège je le oui yo montre w vèb avoir, vèb être, au conditionnel du verbe avoir. Tankou m ka, si w di m konsa je chanterai, m ka di w je chanterons, tu chanterais, il chantera. Sa vle di m mete l au passé composé. Wi. Konsa wi. Se sa fè m di w fò w fè m jwenn ti travay la pou m ka fè ti menaj. Non, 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 m pa gen travay pou ou, m pa gen travay pou ou. Nenpòt travay li a, jis m ka fè ti kòb, m bezwen gen menaj. Konn si m pa gen kòb, m pap ka gen menaj. M ka fè lanmou avèk menaj mwen pou m ba l kòb, m souse tete l. M konn tande. Fè menaj ou a ba w kòb. Chache yon fanm pou ba w kòb. Enben renmen avè m. N ap viv ansanm la, li trayi m. Like nèg ke yo, li trayi m. Manje l kanmenm. Oh! Zanmi pa m. Gade! Eskize. Sa fè lontan, hein? Sa w gen la? M pa bon menm. Sa w pa dòmi, ap etidye. An? Etidye fò pa. Depi avan yè m gon fyèv, gon malè. Depi m kanpe, depi m bese tèt mwen, m wè nwa. Talè, ou pa lopital? M pa lopital, sa pa maladi lopital. Sa se yon anemi k ap manje mwen, m pa dòmi, tout nwit m ap etidye. So, apre sa, apre fyèv la, sa w santi menm? Pa byen menm. Konn egzamen, egzamen tèminal la fini, ou konnen sa e dènye, e dènye egzamen m ap fè la pou m ka monte nan filo a la, ou konnen. Ok, ok. Mezanmi, sa w vle menm? Ou konn nou la, n ap bouje. M ba w bon jan. Ki, konnen, apre sa n pa wè yo, nou la, djanm djanm sou beton an. Ooh! Mò chanje. Ou konnen monchè. Mò chanje, men, si w te, si w t al legliz, ou t ap pi bon, bon jan. Mwen misye avè, mwen Legliz sa menm. Chemen an se legliz li ye. Pandan pale talè e ou pa pran konprime. Ti remèd fèy. Ah nou pa nan bay remèd fèy. Remèd fèy se moun ki gen ba menm nan se m ka defwa m pran ti konprime ou konnen si tèt fè mal, ti malèz. Wi ti bouyi asosi pou bwè. Ou konnen asosi a m pa pran menm paske m pa goute kleren. Se dlo sikre m bwè. M pa nan asosi. Asosi a e bouyi ou bouyi l e pa bay kleren li ye non. M pa nan asosi. Aprè sa kouman kouman ou chanje biznis kouman paske m pa gen bagay nan men. Nou ti konn toujou ap fè ti komès dlo a, ou konn pwoblèm ou pa gen kouran, e sa fè m fè ti kanpe la. Epi lè m fenk frape sou m di m pa wè w menm fò m depase wè w wi. Kote m pral avè w? On minè w ye wi. Minè? Minè? Jan w wè m ye la m ka minè? Hey! E mwen k rele Jolikè a, m gen bon kè wi. Mwen al nan wout mwen tande, paske. Bon lakay ou di w al nan wout, m pa konnen lè w rete. Bon yo te gentan endike m se lè w rete w ap ban m dyalòg ou al nan wout ou. Fò w fè m jwenn ti travay la madanm. Nan nenpòt sikonstans, je l'aurai le travail. M pa ret la ankò. M te ret la m pa ret la ankò. Anben fò pou m yon ti kòb madanm mwen fè yon ti biznis. M p ap deplase la konsa non. M pwoteje vou nan lari a, ou pa konn sa? E pa w k rele manman bokè a? M te di w y ap fè plan pou yo tiye w pi ba a la, nan maji wi. Ou pa t malad? Èske w pa t malad? Ou wè jan je w ye a konsa w mafya. Men menm lè je m te langèt, je m langèt, langèt nan langèt li. Je m pa bon, je m pa bon non, bon, bon, pa bon, mwen m pa mafya non mwen menm. M s on bwasè. Ou panse w ka vin bwase m granm maten an la? E pa sa m te di. Lè m di bwasè, e pa mwen k bwasè a non. Moun yo se bwasè. M se timoun de legliz. Tankou la, ou pa konnen Sòm 38, Sòm 34 vèsè 8? Li di, L'ange de l'Etènèl campe autour de ceux qui le craignent, et il rachète des jets. Wi, m konn al legliz wi. Mwen menm son moun, m renmen tanperaman w, yo pale m de ou. M fyè de ou. Mèsi manman. Men m pran 25 goud sa nan men w, pa mete m ap toujou pran l ankò non. M pran l la, se paske m bezwen al bwè yon kout gwòg pou m voye strès ale wi. Men sa son derespektan wi. M ap tounen. Kote w ye la w rete? Di se si w kite kay la m ap tounen. Ou te ban m travay bon. Ou konnen, enben m ap kite w manje w kote yo konn manje w la. Si yo kapab, e moun a Bondye m ye wi. Ou wè, e zòn nan pou m kite wi. Paske chak lè m sòti m gon kontrarye. Se bon. Epi wè m kanpe la, m te sou nou wi. Ou konnen, oh. Si bon, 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 m pa ka rete tèlman m anvi wè w. Ou konn nèg yo fin gran nèg, yo kite nou sou tè a. M di mwen avè w k ap pase mizè la. Mezanmi, oh Bondye, ou gran vre Bondye. Wè lè m touse, kòmsi m santi nan lestomak mwen ap detache. Kò mouri nan menm la non Letènèl. Oh men ki pou m poko ap mouri. Sa m gen pou m fè m poko fè, m poko ap mouri. M poko ap mouri gason m, oh m mouri menm. On ti tous pa ka jete m. M konn sa. Apre Bondye nan syèl la k ap veye m, manman m ki pa la, kale l ap veye m tou. Bondye gran. Bondye gran, ou pa mouri. M gen ti sè m fò m ede l. M gen tonton, m gen kouzen, m gen kouzin fò m ede yo. Wi. Ou wè m te di w sa? Wi. Nan fanmi an mwen k rive pi lwen. Wè la, menm nan klas tèminal la. Wi. Se egzamen m ap tann pou m fini. W ap fini. Pou m fini ak bagay sa. Wi, w ap fini. Non, Bondye gran m ap fini. Wi, w ap fini. Wi, fò m fini. Tout jan w ap fini. Wi, Bondye gran. Wi. Bondye gran m konnen tout jan fò m fini. Lè ou la fason bon jan. Tout jan nèt w ap fini. Kenbe w. Mezanmi gen lè w ap mouri. Oh! Fò m al lopital avè w. Non, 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 Bondye, m al lopital. Bondye, si ta gon kòb kounya la. Se egzamen tèminal la m t ap peye pou m fini ak bagay sa. Wi. On ti grip pa ka pote panda ale. M di w sa, apre Bondye nan syèl la panda, se mèt peyi a, ok? Wi. Pandan semèn nan la, m ap gen djòb. Wè w pa t vle sot nan dlo a, m te ba w vag. Wè semèn nan, lè w wè m, ou pral di m patwon, m ap di w non, pa rele m patwon. Rele m mesye Panda paske fò m ba w djòb. Fò m etire w la kote w ye. Kòm m konn sa m ap fè pou ou. Kòm ti kòb ou genyen an menm se pou jere afè egzamen. Chak jou m jwi lavi m nan bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan e konsa m ye pwoblèm nan e pa nan mwen l ye e m ap viv. Pa konn pou ou menm men m ap viv. M ap viv. Pa konn pou ou menm men m ap viv.